Bonjou e bonswa, men Liliz e byenveni nan chanèl Lisa Land. Si w poko abòne avèk chanèl mwen, abòne avèk chanèl mwen, peze bèl notifikasyon pou premye moun ki pou gade videyo m lan. Si nou deja abòne avèk chanèl mwen, m di nou yon gran gran mèsi, yon gran mèsi, nou fè pati de fanmi de Lisa Land. So, jodi a m vin avèk yon istwa, sa vle di ke m vin avèk yon story time. Si w poko like, share, ou comment ou abòne avèk chanèl mwen, m pral fè yon deplase la pou nou abòne ansanm avèk chanèl. Lè w gen yon machin, fòk anndan n klin. Men, se pa tout tan w ap gen tan pou al bay klin li. Konsa, mesye Genderly Jean Pierre ak madam Rosiana Benjamin, 2 Ayisyen k ap travay, met tèt yo ansanm, yo vin ak HKT Multiservice LLC. Ou menm ki bezwen save lajan pou pa nan peye pil kòb tout tan pou klin machin ou, HKT Multiservice LLC vini ak yon bon vacuum pou kominote a. W ap bezwen konekte l nan machin ou sèlman pou vacuum machin nan. L ap koute w 30 dola sèlman. N ap livre l lakay ou gratis si w nan South Florida. Si w bezwen achte waist trainer, 30 dola. Si w bezwen achte bèl valiz ak tout sandal ki alamòd, 60 dola. Si w bezwen achte bèl telefòn tou unlock pou sèvi oubyen pou voye bay fanmi w oubyen zanmi w ki Ayiti, w ap jwenn san pwoblèm. Kontakte nou kounye a sou WhatsApp nan 561 870 53 90. Pi gwo avantaj lan, se ke nou livre machandiz ou lakay ou pou ou gratis. Pa bliye nimewo a, 561 870. Kòm nou fin abòne avèk chanèl mwen, m di nou m vin avèk yon story time, yon istwa, o non de tit sa kowona te fè nou ane pase, e ke ki plan li te gate pou ane 2020 an. So, m vin avèk yon story, yon story time, so w a tande ki istwa de sa kowona te fè n ane pase. Anvan sa, anvan m ba nou story time lan, medam, si nou bezwen pwodui pou cheve nou, kontakte Christy. So, m pral mete l nan link below pou nou kontakte ansanm avèk li. Ba la rele Christy, Chrissy Hairline. So, al sipòte l, al pale ansanm avèk li. Epi tou, si nou bezwen makiye, e si se nan Brooklyn nou rete, kontakte Lavi Stephanie, youn nan YouTuber yo. So, m ap mete deskripsyon below pou nou kontakte ni Chrissy pou pwodui an, epi Lavi Stephanie ki fè makiyaj, li pa mal non. So, m pral mete l nan deskripsyon below. So, al sipòte de medam sa yo, ok? Enben, m di nou m vin avèk yon story, yon story time pou nou. So, o non de tit jodi a, m vle pale sa kowona te fè lè mwen panse, premye bagay mwen di, m fini avèk lekòl mwen e m pral gradye. So, kèlkeswa m t ale, yon dènye fwa m t ale lekòl, paske te gen yon klas mwen te pran yon move nòt, epi kounye a m al repran klas lan. Epi, jou sa m panse, wi, m pral gradye, m pral selebre jou sa. Oh oh, kowona te vin bagay, but li pa te tèlman ravaje jan l pou l te ravaje. So, kounye a, lè m wè, mwen di wi, m pral achte rad, epi m pral gradye, m pral mache nan Barclays Center a. Oh oh, kan lè mas vin rive, bagay la vin ravaje, li vin ravaje. Kounye a, lè m panse m prale lekòl, yo di tout lekòl, all CUNY schools were closed. So, mwen di, enben, ban m al pran klas online. Epi, ou konnen m pa janm konn pran klas online, se in person mwen pran. So, pandan lè m gade, m t ap pale avèk pwofesè m lan, mwen di, m pa kwè yo pral, yo di, m pa kwè yo pral genyen gradyasyon. So, m te tèlman fache, but m pa t fè l wè m fache ansanm avè l, but lè m gade, li di ke m pa kwè, m poko konnen kilè yo pral ouvri. Li pa konnen kilè lekòl la pral ouvri. Kounye a, m te mete randevou pou m te pran foto graduation pictures, e ke foto m te fè ane pase li pa t ap bon pou class of 2020. Lè m gade, oh oh, yo di lekòl fèmen e ke yo cancel, kòmsi yo postpone, yo cancel randevou m pou m t al fè foto a. Epi jou sa, m ta pral fè cheve m pou m te bèl, pou m te pran foto a. Epi kwalke bagay la te ravaje, m te oblije ale. E ke kote m t al fè cheve m lan, li pa t kòmsi, e te bò, prèske bò Tilden High School. So, m ale, lè m gade, mwen di, poukisa pou m t al fè cheve m, e ke m pa, yo te cancel jou pou m fè foto a. So, m al fè, kòmsi m al fè li, epi m te tèlman fache, mwen di ke cheve m fèt, epi m panse m ta pral fè foto a, yo cancel li. Kounye a, lè m konnen m ta pral fè, lè m panse m t ap gen seremoni gradyasyon, epi lè m gade sou Instagram, yo di ke yo cancel, yo postpone alèk de coronavirus la, yo postpone seremoni a paske yo pa ka pran anpil, anpil moun. So, kwalke te gen bagay nan Zoom, m te patisipe ladan, e ke m te mande moun ki te an chaj pou gradyasyon. Lè m pale avèk li, bagay la Zoom meeting lan te fini. Kounye a, moun oblije ri, yo di, se lè sa lè w ap mande kesyon sa, li pa pale. Kounye a, li eskize l, li di ke li poko konnen si se ane sa yo pral fè seremoni an, e ke m pa kwè yo ka fè seremoni gradyasyon. Lè m gade, m te fache, m di, kèt, poukisa kowona fè sa, bla, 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 bla. M t ap di ke jou sa, m ta pral gradye, epi manman m ta pran 10, youn nan zanmi l yo ak fanmi m, pou nou manje, pou yo congratulate mwen, di ke mwen swete w bòn chans, epi kontinye sa w ap fè, e ke tout bagay yo te nan lockdown, tout bagay postpone, tout bagay yo cancel, kwalke m t al fè foto an jiyè pou m te fè foto gradyasyon m nan, but li pa menm jan ke sa m te fè nan lekòl mwen. Kwalke yo toujou ap voye email di vini pou m fè foto, e ke m ta pral fè li, but m di, e ke m deja gen foto gradyasyon nan, poukisa pou m al fè li, pou m depanse yon lòt kòb, pou m al fè sa, epi bagay yo fini. Tout sa kowona te fè, tout se fòt li. Tout se fòt li. M pa t renmen sa l te fè nou. E ke tout moun t ap prepare yo pou yo te fè foto gradyasyon, kwalke lekòl la te mande nou pou n te use yon filtè, so m pral montre nou foto a m te fè lakay. Lakay mwen, lakay, kote m te fè lakay mwen, so l ap rive nan videyo a kanmenm. So, Nou te fè yon filtè, tout moun te swete m congratulation. Kwake pa gen moun, lòt moun ki pa swete m congratulation is so, m pa care. So, tout moun di m congratulation, yo kontan pou mwen, yo di kontinye, kontinye, do not give up. M toujou, yo ban m toujou, yo toujou ban m bagay pozitif. M pa nan fè bagay negatif menm, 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 menm. So, kwake men kowona, li te gate plan m pou m t ale, pou m t al manje pou fèt, konnen pou fèt mwen, e ke sa te pase, m pa t renmen l, m pa t renmen sa, like, come on. Kowona, m pa konn poukisa nou te oblije gate plan m. Kwake se pa mwen sèlman, tout moun t ap resi di wi, m fin avèk lekòl, epi kwake m te bezwen al fè foto ak kèk zanmi m pou m di yo bye, epi have a nice, you know, have a nice life, and then kontinye pa fè ankenn moun ba nou bagay negatif. Kowona, kowona, li still toujou la, but o non de Jezi, kowona pral fini. E ke se story time sa m vin avèk li, e ke sa m t ap esplike kote m al fè cheve m lan, li, m ap mete l nan description below pou n al sipòte li, paske li menm li fè cheve byen. Li fè cheve byen. So, al sipòte Meli, Meli, Meli. So, m pral mete l nan description below. M ap voye Instagram li pou nou al sipòte li. So, m vin avèk, se e sa m vini avèk story time sa. So, m swete ke nou renmen story time sa, e ke na wè ki, na di kisa mwen manke, so mete, se sa m te bezwen di, sa kowona te fè m, lè m pa t ka, kòmsi lè m pa t ka ale nan Barclays Center a, ok? Bye! Kòm nou te tande tout istwa sa kowona te fè m, so m pral mete yon fen nan videyo sa, epi mwen espere nou renmen istwa sa, sa vle di ke story time, so pase yon bòn jounen epi bòn ane pou tout moun. Pa bliye like, share e comment. Kite ide nou sa nou wè de videyo sa, so pataje l avèk fanmi w, zanmi w, so mete yon fen nan videyo sa, na wè.